Bonjou, bonjou tout moun, kòman nou ye? Yon ti bagay ki vrèman tris ke m vin eksplike nou la. E kòm se la m te kòmanse l, m te fè yon videyo e piblik, e m vin la pou m fè l piblik tou. E paske sa pa pase twò byen, sa pase mal. E men fon ti tann mwen, paske li vrèman enteresan. Nou sonje ke m te vin la gon lè, m te fè yon videyo, m te di nou m t ap pran yon avoka, kote ke yo t ap fè Ayisyen abi e ekstranjeria t ap rechasa moun definitif yo san rezon, e ke nou te sipoze fè yon, bon, nou te rele l demanda colectiva, oubyen w ka rele l recurso de amparo, oubyen w ka rele l jan w vle. Enben nou te fè li kote m te di chak moun nou konnen tramite sa yo, avoka sa yo, yo touche pou li. E men avoka yo, yo touche plis. Men kòm mwen t ap fè l an gwoup, e m te fè yon pri global pou gwoup avèk avoka, kote ke chak moun te bay 75 mil peso. E gen moun ki pa t bay tou. Se la istwa pral bèl la. Gen moun ki pa t bay tou. Men kounya la, e avoka a te di m se yon tramite ki dire ant 3 a 4 mwa. Epi kounya tout moun te dakò, e m te gentan fin peye avoka, m te gentan di tout moun depi nou peye avoka, depi e se pa fòt li, so li p ap remèt kòb ankò, sa vle di ke nou oblije tann tramite a. Monchè, e tramite a vin pran plis ke 4 mwa la, m kapab konprann moun yo vrèman, paske lè w fin di yon moun 4 mwa, li sipoze respekte. Men de lòt kote tou, lè m pale avèk avoka, li di m ke se tribinal yo ki yon ti jan lan koz kowonaviris lan, paske tout bagay pa fonksyone menm jan ankò. Donk tout bagay yo vin oblije pran plis tan. E mwen menm de lòt kote tou, m gen yon lòt avoka k ap jere yon ti bagay pèsonèl pou mwen. E m wè ki kantite de tan ke m pran, vi avèk tan ke li te pwopoze m, vi avèk tan ke li te panse ke li t ap fèt la. M di ok, m pa gen pou m twò egzije avoka ankò, men asire mwen ke tramite an fèt, e kòb li nan men l, e tout moun wè m voye resi bay tout moun, tout prèv bay, m voye tout sa avoka di m, m toujou voye di ti mesye yo. Men kounya la, e nèg yo vin, apre 4 mwa vin pase, gen moun ki vin ap pale lèd. Nan pale lèd la, nou konnen m se yon nèg, e m fè non m avèk yon onèt, kòmsi, onèt, onètman, m fè non m, m kreye non m, m pa janm nan anyen mal moun, m pa janm nan fè moun ni anyen k pa bon, m toujou mache sou dwat mwen pou m pa pile 14 mwen. Le pli souvan, lè m ap ede yon moun, m toujou ede l avèk kòb pa m oubyen avoka ki gratis. Men nan ka sa, avoka sa te mande touche e li te mande anpil kòb. Bon, pou m di w byen, m te gentan bay avoka plis ke 2 milyon peso. Sa vle di pou m te montre w, se pa t chaj ke mwen menm pèsonèlman m te ka pran pou kont mwen. E sa fè m te mande chak moun kolaborasyon yo e moun ki pa gen yo tou, nou te enkli yo nan gwoup lan jis pou tout moun te kapab fè tramite an, pou nou te ka fè yon demanda kolektif kont ekstranjeria, pou l te ka bay moun sa yo yon solisyon. Men aprè 4 mwa fin pase, moun yo kòmanse deraye, moun kòmanse pale lèd, e mwen menm sa vin yon ti jan fristre m tou, paske e wa imajine w, ou konn kiyès ou ye, epi pou moun ap pale lèd de ou, so sa vin fè m fristre, m pale lèd avèk avoka, e bon, tout bagay vin kraze, m di ok, e bon, se avan yè la sa fèt. M di ok, bon, kòm nou pa ka tann ankò, kòm m wè nou kòmanse pale lèd, mwen menm m se yon nèg, m respekte tèt mwen, m respekte non m, gen de bagay, erè a se mwen ki te fè l, m pa t sipoze antre nan dosye sa. Men m te gentan fè l, sa m ap fè pou nou, nou mèt ekri m an prive, voye nimewo kont nou pou mwen, kòb nou te bay lan, m ap remèt nou li, oubyen si gen moun ki konsyan tou, ki wè m te gentan peye avoka, paske m te voye resi ba nou, m ap jis ba nou mwatye nan kòb la. Men gen moun ki di w, wi, monchè se pa fòt ou, ou pa bezwen fatige w, se Ayisyen ki pwoblèm nan, nèg y ap pale avèk avoka anba anba, y ap voye pawòl, y ap di bagay de mwen ki pou fè m eksite, ki pou fè m fache. Bon, mwen, m se yon nèg m renmen non m, asireman, m p ap dakò nèg jere non m mal pou ti kòb. M di nèg yo, monchè, nou mèt ekri m, keseswa jan l ye a, Bondye tou ban m opòtinite pou m fè kòb. Epi m di m ap remèt nou kòb la, menm si m te gentan peye avoka, menm si m gentan konnen avoka p ap remèt mwen li, paske li te gentan di m sa dè le debi, paske li gentan fè tramite an vrèman, li fè tout travay, reyini tout papye, voye tout imel, fè tout bagay. So la a mwen konprann li tou paske li p ap vle remèt mwen kòb la. M di nou pa bezwen fatige nou, mwen menm m ap jere sa. Enben kounye a, kòm sa se la m te vin fè l piblik, m vin la jodi a pou m di nou sa tou. Men ou konn sa k pi fè m mal nan dosye an? Alò m wè l funny tou. Se paske e lè m di m ap remèt kòb lan, alò m ekri l sou gwoup lan, e chak moun, tout moun ki pa t peye yo, majorite moun ki pa t peye yo, se yo ki ekri m an premye, yo di m pou m retounen yo kòb. Men mwen m tèlman fristre nan moman an, e bagay sa pa enterese m, chak moun ki mande, annik voye wout li, m kòmanse voye kòb ale. Men se aprè m kalkile, gon moun ki ekri m ki mande m pou m voye kòb ba li, m wè m pa t gen konvèsasyon avèk moun sa, paske tout achiv yo rete. Ou ka ekri m se vre w di m tounen w kòb la, men omwen m revize, lè m revize m ap wè ou te voye resi ban mwen. Majorite moun ki mande m pou m tounen kòb, moun k ap pale lèd yo, se moun ki pa t janm peye. So gen anpil moun ki gentan jwenn kòb, epi apre sa lè m reekri yo m di a monchè ou pa ta fè m sa monchè, ou wè m te gen volonte m te ede w, ou pa t peye, m mete w nan bagay la gratis, bon kounye a e ou k premye moun ki ekri m pou di m retounen yon kòb. E m retounen w kòb la, ou pa menm di m anyen. Monchè, m annik fin di sa, premye moun nan bloke m. Dezyèm moun nan ankò, li joure m. Pandan l pa t peye, wi, li joure m. Epi apre sa, twazyèm moun nan li menm, alò se li ki fè m dekouvri bagay lan. Epi lè m ap bay avè l, li kòmanse plenyen, li di m non, se paske afè l pa bon, li dis, li dat. M di, men non frè mwen, bon, se yon èd ke m t ap fè pou ou, m t ap ede w menn. E ou di m ou pa t gen kòb, yo te rejte permanencia definitiva w, m fè ou mete non w nan lis lan kòm moun ki te peye. Se pou sa m te fè gwoup lan tou dabò, paske m te gentan konnen gen moun ki p ap gen kòb pou peye 75 mil peso an. Men nòmalman, se yon trámite, lè yon avoka ap fè l pou ou pèsonèl, li pran an plis, plis, plis ke sa. Men kounye a la mwen m te fè l, m te fè l an gwoup, epi m te peye avoka an gwoup. E kòmsi w gen yon avoka k ap travay avè w, k ap fè yon trámite pou ou. Epi, sa fèt. Men kounye a la, sa k plis enterese m nan dosye a, ki plis funny an, se lè m gade m wè se moun ki pa t peye yo ki plis ap ekri m pou m retounen yo kòb. Antouka, mesye, e nou gen nimewo kont mwen deja. Si kè nou touche nou, nou wè abi an, nou ka jis tounen m kòb lan, paske nou gen nimewo kont mwen, nou ka toujou tounen l, paske konsyans, paske nou wè se yon sèvis ke m t ap rann nou, e li pase mal se vre pou moun ki peye yo. M panse yo ta yon ti jan plis enève, plis fache, paske m rive yon moman m p ap ka kite moun jwe a non mwen, m oblije di mesye bon, hey, sorry. M kanpe ak dosye a, e si m kanpe avè l kòm nou te gentan peye, mwen menm pran responsabilite a pou m tounen nou kòb nou, independientemente ke m te gentan peye avoka, kòb m te gentan bay avoka, sa, mwen menm m ap jere sa. M pa nwi paske Bondye toujou mete de bagay sou wout mwen pou m fè lajan, e m wè moun avan lajan. So, se sa m te vin di nou, paske nou sonje e m te di m ap fè l, e wi m te fè l vreman. Donk, tout bagay te gentan kòmanse fèt, men asireman, koz kowonaviris lan, avoka fè m konprann ke se bagay yo vin lan, e ti mesye yo tou, mesye dam yo tou, yon ti jan pa gen pasyans, paske yo te gentan di yo 4 mwa, lè 4 mwa pase, tout moun mande raje. M di, enben oke, pa gen danje, men sèlman sa, m te vle fè l avèk kè, m te vle ede nou, men e se pa t entansyon m sa pou m te fè, pou m te di nou yon tan ki pa t ap respekte. Se pa mwen, e jis m te jis transmèt nou sa avoka te di m, m te sèvi yon pon pou nou. Men e m pa gen pwoblèm avèk nou tou paske nou menm e nou te peye. Men moun m gen pwoblèm avèk yo a, se moun ki pa t peye, ki ekri m, ki fè m tounen yo kòb. E bon, antouka m di yo mèsi tou paske yo louvri zye m, paske gen de seri de moun mwen k ap ekri m la, moun m pa t janm konn pale avè yo. Paske w konnen lè moun nan te ekri w, achiv lan rete. Si moun nan te depoze kòb, li voye resi an ba ou, e li mèt ekri w sou 10 an, 20 an, depi telefòn nan pa pèdi, depi l pa refòmate, depi mesaj yo pa elimine, tout mesaj ap rete, tout konvèsasyon ap rete, tout resi ap rete. E monchè, m on ti jan siprann, e sa fè gen de bagay m vin konprann kounye a. Gen de fwa, gen de moun ki pa vle ede nou, se pwòp nou menm ki koz ankò. Paske, yo, m pa wè kòman yon nèg fè gen kè, yon moun fè gen kè, paske si w nan bagay m te vle rann ou yon sèvis, man. M te vle rann ou yon sèvis ak tout kè m. E m di w a, kòm ou di w pa gen kòb, m di w a, monchè, ou pa bezwen peye, jis voye dokiman w, m ap mete w nan gwoup lan. Paske e pou sa m te fè l menm, m te kontakte avoka a pou l te fè l pou gwoup. Paske gen de moun m gentan konnen k t ap gen kòb, gen de moun m gentan konnen k pa t ap gen kòb tou. Donk, e m twouve l yon ti jan, yo parèt lèd. So, ou menm k ap gad videyo sa la, frè mwen, m konnen w konn nimewo wout mwen, kont mwen, e si w ta pran pòz ou pa konnen l tou, ban m tou ba ou l. Se 22 539 411 tire 3. So, se cuenta RUT mwen, ti kòb m te ba ou a, ou konnen ki pa pou ou a, ou mèt depoze l. Konsa m ap toujou kapab e retounen lòt moun yo kòb yo, e pou m pa santi m twò afekte tou, paske, antouka, mesye nou aksyonè. Kyèl men nèg aksyonè vre.